Bonjou, bonswa. E Bonjou, pastè. M konnen maryaj la se yon bagay ki tèlman, tèlman difisil. It's good to know ou ka pote tout pwoblèm yo nan la maison de Bondye, pa vre? Pastè, ou wè m pa ka menm kenbe men mari m non. E pastè, li vrèman cho nan legliz la. Pastè, non, non, m pa kapab, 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 m pa kapab. Bon. M pa kapab. Sa k pase w la, e men, di m non, pale ak pastè. Kot Babou? M al travay, m al benyen granmoun, m pa bezwen sèl. E lè m ay travay, Bèta? E lè m ay travay? Bon, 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 se pa nan bab non, se love. Tell him I'm love you baby. You think I'm love you baby? Gade madanm ou. Tell your wife I'm love you baby. Pas, si m te di l sa, Bondye t ap, li t ap frape m kounye a la. Li mèt tou tchwe w. Li t ap tchwe m. Yeah! Paske se yon peche pou m bay manti devan pastè tankou. Paske w se yon malandren. Se love wi, pale m de love lan. Ou konn sa love? Diri. Ok. Diri. Ok. Diri. Ok. Koko. Non! Non! Pastè pa fè sa. E men menm, m gon seri de prensip m kenbe nan kay la. Ou konprann? Lè m vini lakay la, e m te gen tan m ta renmen bo Bèta. Men, i gen menm moumou a sou li. Ou konprann? E i swe, ou konprann? E si a nan kay la kraze, i brok. Kounye a la, Bèta ap swe. Wi. Ou konprann? Ou konnen, apresye l, touch that ass. Ou konprann? Wi. Yon ti bagay. Wi. Men, m pa kapab paske i swe. Ou konprann? Paske, non, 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 maten, midi, swa. M pa bezwen. M sot travay. Non, non, men mèg ou ki dèyè la, se mwen ki dèyè la. Non. Ok? Nan lè konsa, gon sèl bagay ki rive. Ba yo ki rele divòs. Non, nou mèt fè sa paske m tande blan di sa. Ou konprann? M pa gen. Ok? Paske n ap batay, hein, hein. Nou pa nan love, se divòs ki rete ankò. But, gon pri pou peye. Paske m ap peye nenpòt pri la. M gen kòb la, 200 dola, 300 dola. I'm ready to go, I'm ready to go. M gen, m ka peye. I need to live my life. Divòs la ap koute w 10 886 dola 34 cents, ok? W ap ekri chèk lan, w ap ekri non m sou li pou Pastè Pierre Louis. Pas kote w wè l la, m pa gen anyen non, li chè la wi. Nou gen yon de bout bannann ki bouyi lakay la, m pa ta wè pwoblèm. I love him. We got 30 years. That's my husband. 30 years. My husband is strong guy. 30 years. From Okap. Strong nigga, strong people. M pa konnen poukisa nou vin la pas. Bay lan ranje, hein. Pou tout bagay anfòm la. Pa t gen bagay ki te kraze la non pas. Sa l ap di la? Pa t gen.